bagay. Oh, Kenson. Sa k pase la, BS? Sa k regle la? Ou anfòm? Mwen konnen m poze. Oh, sa k, apa w gen ti papye nan men w, men w ap woule. Monchè! Monchè. Wè, mwen renmen pran ti bagay mwen. Kòm lè m ap pran l, pè a konn kouri dèyè m, lè konsa m pran lari. M pran lari, m pran lari pou m bay. Kachèt. M pran l an kachèt. Sa e bon bagay la, wi. Ou konprann sa m di w lan, m pran l an. Fò ta ban m bon bagay tou, wi, nèg. Si w ap pran, pran, ma gen parèy lè konsa na pran l ansanm. Ou konprann? A monchè, a monchè. A ou bon, wi. Gad jan w ranje men w. Ou bon, wi. Konsa, ou konprann? Ou menm pa konn anyen, mwen, m konn bagay sa yo. M nan bagay sa yo lontan tou, m konn fimen. M pa konn kòman pou m ranje men m, men m konn rale. A monchè. Mwen, m nan bagay sa yo lontan, wi, frè. A, ok. A monchè. Ban m, ban m je w. Ok. A monchè. Ay. Manman! A, e bon, wi. Shit! Monchè. Mwen, wi. Gen de bagay, men, ou konprann? Shit! Wi, wi. Sa k pase? Bon bagay menm m ap esplike w, papa. Kèt! Ou bon wi, men. Gad jan misye ap fè ti dwèt li. Yo, se yon bagay ki pase avan yè. Te kwè yon ti dam menn. Pandan l ap dòmi, ou konnen toujou gen tire nan zòn nan, papa. Wi, wi. Pandan l ap dòmi. Zòn nou rete a danje vre. Ya gen tire. Kounya la baz, gen tire baz. Te wè gon bal ki pèse do kay la menn. Li pran manzè bò tanp menn. Manzè mouri frèt! Manzè, pandan l ap dòmi, li mouri. E lè l pantan wi baz, li wè l mouri. Kisa baz? Lè l pantan l wè l mouri frè. E, ban mwen non frè m. Ban mwen, menm yon ti papye ou pa ka pran tou? Kòman sa? Thank you my friend.